Bonjour, bonjour, bonjour tout mes lovies. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Jodi an se 8 mas, so happy Women's Day to you all. Menm si m konnen majorite se fi k ap swiv mwen. So jodi an m pral montre nou kòman pou nou fè yon konfiti de frèz, yon strawberry jam. Deja m gen yon frèz yo ki deja lave, m pral jis koupe yo e retire tout ti bagay vè sa yo ki sou li, epi pou m kapab rache yo. Men avan m kontinye, m ap di nou yon gran mèsi, mèsi, mèsi a tout nouvo subscriber m yo. Mèsi paske nou chwazi wout la ansanm avèk mwen pou nouvèl avanti sa. So, tout moun ki te la deja, nou konnen se lakay nou. So, nou byenveni, byenveni. M deja kòmanse avèk li. La, m gen frèz yo ke m lave deja. M pral retire ti bagay vè yo epi koupe yo. Epi isi, mwen gen dlo an ki ap bouyi avèk sik, kanèl, epi 1 etwale ladan. So la, li p ap pran tan, yo vini nan yon ti bwat konsa. So, se konsa ke m netwaye yo, m koupe sa. Dèfwa m koupe ti mak sa ki anba yo a, men se pa tout lè. Sa pral depan kòman l sanble. Si l pa sanble l twò lèd, m kite l. Men si l sanble l vrèman lèd, m retire l. So, pandan dlo ap kontinye bouyi, m ap kontinye koupe frèz yo epi pou m kapab netwaye yo avan m ajoute yo nan dlo a ki deja ap bouyi. Epi, an strawberry gen anpil vitamin ladan li. Ou ka manje l konsa si w vle vitamin nan frèch, oubyen ou ka manje l an konfiti, ou ka manje l an salad. So, maten an se konfiti an, pa salad. Yon lòt fwa, m ap montre nou kòman pou nou fè salad avèk frèz. Ok, la mwen fin koupe tout ti bagay vè yo sou strawberry yo. M jis ap koupe yo an kat ti moso konsa. Strawberry menm jan avèk anana, li bay anpil dlo. So, lè w ap mete dlo an pou fonn sik ou, pa mete anpil dlo paske strawberry an pral grennen anpil dlo. Epi ou pa bezwen pase l nan blender paske yo ap kraze. Menm lè w wè l yon moso konsa, by the time li fin kuit, pa gen moso ki rete ankò. Epi w ap mande kot jenjanm, konfiti pa fèt san jenjanm. So jenjanm nan la, m ajoute jenjanm nan nan mitan lè strawberry yo kòmanse kuit paske m bezwen gou jenjanm nan ki pou rete nan konfiti la. Epi w ajoute esans an dènye lye. Pou sik, mete sik a volonte. Li pral depan de ou si w vle l sikre oubyen si w vle l mwens sikre. So, kounye a m pral kòmanse ajoute yo nan dlo an k ap bouyi an. Epi m tante tou wi pou m pa manje strawberry yo. Ok, la mwen ajoute tout nan chodyè an. Menm si w wè l prèske plen konsa, li p ap rete mezi sa paske yo pral redwi. Talè w ap wè l byen ba. Lè l fin seche, w ap sezi wè konbyen ki rete. Sa se 3 pake. 3 pake ki fè tout sa epi ki p ap menm fè 4 bokal lè l fini. So, kounye a la m ap kite l bouyi pou sik la rantre ladan l. Si m twouve l mwens dous nan gou mwen, m ap ajoute yon ti sik ankò epi n ap kontinye. Pasyans ou pral vrèman teste nan konfiti, se lè dlo an fin redwi ladan l epi kounye a w sipoze ap bwase l konstamman pou l pa brile. Yon ti mank ou fè la, l brile nan men w epi w pèdi kòb lan, ou pèdi tan ke w envesti an, ou pèdi tout bagay. So, fè anpil atansyon pou l pa brile. Redwi sou volim dife w epi brase l konstamman. E la, li bon. M pral tann li frèt pou m mete l nan bokal. Hello! We meet again. Ok, la ou kapab wè tout strawberry an fin seche. Wè m te di w pa bezwen blende l. Paske si w te blende l, l ap tounen yon jèbè. Men m pa blende, li jis bouyi epi li vin kraze pou kont. Kounye la l fin redwi. M genyen l nan konsistans ke m vle l lan. M jis ap kite l frèt. Epi pou m mete l nan bokal. E ti moso bagay nwa sa ou wè a, se kanèl. Lè m fè konfiti, m pa renmen pile kanèl yo. Unless si m ap fè kado, but m toujou fè si avan m mete l nan bokal, m retire tout kanèl yo. E si m ap kenbe l pou mwen, m pa menm retire kanèl yo, m jis kite yo la. Pandan m ap manje konfiti a, m souse yo. So, se konsa l ye. Hey there. Ooh, look at it, look at it. Kounye a la, konfiti an fin seche, li fin frèt, li prè pou mete l nan bokal. Gade sa. Konfiti avèk frèz. Sa w wè m ap retire la yo, se kanèl yo m ap retire mete sou yon bò pou m pa mete yo nan bokal la. So, kounye a m pral mete l nan bokal. Epi, m fè tout sa m vle avè l. Wow! Se pati bon. Se pati bon. Wè la. Bon ti bagay. Bon ti bagay, ok? Konsa, mete konfiti mwen nan fa. I mean, tèlman bouch mwen ap kouri dlo m pa ka pale. Konsa, mete konfiti la nan bokal. Epi, mwen pral konsève l. Ou ka mete l nan frijidè si w vle. Konsa tou, ou ka kite l yon kote ki pa ni twò cho, ni twò fwad. So la, m pral kouvri li. Epi m ap di nou tout mèsi, mèsi, mèsi ankò. A nou menm ki te pran tan gade videyo a. Epi pou yon lòt videyo, se va bientôt. Bye bye.